Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la, non mwen se Kira la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Ok, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. So, sa n ap tann pou nou ale swiv mwen sou rezo sosyo yo, paske lè n ap bay blag, poze kesyon, ranse, se sou Instagram story ke nou fè l. E lè m ap fè kout gueule mwen yo, se sou Snapchat ke mwen fè l. E Twitter m pa janm fè sou Facebook. So, al sou Instagram mwen, Snapchat mwen, swiv mwen, La Diva du 24, en un seul mot, ok? Pou n te ka toujou ret an kontak. E antouka, mis à part, m ap di nou mèsi anpil, mes amours, mèsi, mèsi, m ap voye bizou pou nou, paske maten an nou rive a 4000 abone, jodi a 12 oktòb, nou rive a 4000 abone sou chèn nan. Thank you. Thank you so much. Like a Hellcat. An nou kòmanse avèk videyo a. Ok. Sa fè yon bon tan ke m pa filme, menm si yo, m poste yon videyo, se yon videyo pre-filme, m kwè nou byen wè sa paske mes cheveux, si nou potko wè l, se kote m te mete koulè nan cheve m nan. Ale, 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 ale swiv li aprè nou fin gad videyo sa, al gade l, se dènye videyo ke m poste a kote m mete koulè nan cheve m, m met an koulè wouj. Bon, m fè twòp grimas, ann kontinye. Antretan, m ap voye shout out pou tout moun ki nan Biolab, ou kwè Biolab li rele? Ou kwè Biolab, nan centre ville la, wi. M kwè se Biolab. M ap voye yon shout out, yon salitasyon pou tout medam sa yo, pou lè y ap ka gad videyo sa. M voye yon shout out pou nou tout, paske yo di m ke n ap swiv mwen, ke nou gade videyo m yo. Mèsi anpil, anpil, anpil. Bon, brèf, sa se yon recap ke nou pral fè pou nou mete tout bagay yo a pla, tout bagay sitiyasyon yo a pla, ok? Pou nou ka konprann sa k ap pase sou chanèl la, pou nou ka konprann kiyès mwen ye. M te di yè oubyen avan yè, pandan nou t ap trip ansanm sou Instagram, m te di nou poze m kesyon epi m ap reponn nou. Pi mwen gen de kesyon k ap vini, se de kesyon ke nou ta sipoze konnen. Petèt ke moun sa yo fenk vini, e antretan gen moun ki fenk vini paske yo abone sou chanèl la. Se m te di, bon, just remete bagay yo pou nou a lè pou nou ka konnen kiyès mwen ye, epi gen anpil bagay ki update nan lavi m, se yon jan de Kira life update, nou konprann? Life update. Sa k pa chanje, se ke m toujou yon moun crazy nan tèt mwen. Nou byen wè, toujou gen menm angouman sou chanèl la, toujou gen menm vibe lan, e m ta renmen ke sa rete, ke m toujou alèz, bagay sa yo. E sa k pa chanje ankò, se ke m pa janm yon pwodui makeup, jan nou wè la, m eseye fè yon makeup. Pa reyisi ditou. Sa ki chanje, twazyèmman, se ke jou fèt mwen, telefòn mwen an broke. Yeah, iPhone mwen an broke. Se avèk iPhone mwen m te konn filme. M oblije mete l an kote, epi m just repran ti jeu m nan. Se pou sa n ap wè kalite an ti jan chanje, koulè videyo an ti jan lèd, nil, epi montaj lan an ti jan a chye tou. Sorry. Katriyèm oubyen senkyèmman, nou konnen depi m rive la, m bliye konte. So, suivant, next, sa k pase ankò, se ke nou toujou ap mande kòman m rele. M ka di nou m rele Kira. Ya li pa sou ak de nesans mwen, men se yon non ke m gen depi lè m nan nevyèm. Nan nevyèm m te gen 13 an, 12 an, 14 an. M pa chonje, men m te gen youn nan laj sa yo, antre 11, 12, 13, 14 an. M rele Kira depi lè sa. Se mwen ki chwazi non an bay tèt mwen depi lè yo te konsidere m ke m se yon Kira. M tou kenbe non an. Depi yo mande m kòman m rele, m di se Kira m ye. Menm lakay mwen yo rele m Kira, menm manman m rele m Kira. Ok? Sa vle di nou pa bezwen pè rele m Kira, se pa jan yon non sèlman m annik itilize konsa. Kira vin fè pati de mwen kounya. Li pa sou ak de nesans mwen, jan m te di nou an, men Kira still me, ok? Pou prenon m, prenon m se yon prenon ase banal. Ya, m toujou ap mande manman m kòman l fè e konsa l rele m Géraldine. Èske nou wè m sanble yon Géraldine? Reponn mwen sensèman an kòmantè. Èske nou wè m sanble yon Géraldine oubyen yon Kira? Battle. Géraldine, Kira. Kiyès k ap gen? Fè m konnen anba. A kiyès nou wè m plis sanble? Yon Géraldine oubyen yon Kira? Epi next, ann kontinye. Ki laj mwen genyen? Sa fè mwen de mwa, mwen de 15 jou, non, plis de 15 jou ke mwen fete anivèsè m pandan peyi a te lòk la. M gen 24 an kounya. Yeah, je vieillis. M gen 24 an. E kisa m ap aprann? J'apprends les sciences économiques. Lojikman, m te dwe fini ane sa, men fò l ale, fò l rete, kraze, lòk, lòk 1, lòk 2, lòk 3. Yo lòk fini m nan. So, m ap ekri pwojè m, men l poko janm valide, janm siyen, men m konsidere ke m fini, ok? Je suis économiste. Appelez-moi comme ça, m pa lekòl ankò, m se yon ekonomis. Paske si Ayiti n ap koute, Good girl. E n ap kontinye an. Kesyon yo te poze m ankò. Poukisa m pa vloge? Ya, m pa vloge anpil, m pa vloge souvan, se paske, tou senpleman, Ayiti ap pran lock 1, lock 2, lock 3. E sesi, yo pral fè market, yo pral fè shopping. Ti telefòn mwen, m pa ka ba yo fè market a shopping sou li, paske se pa market a shopping yo an ki fè ke yo achte l ban mwen. Ok? Sa vle di, Ok, gen anpil moun ki t ap pale epi m tou bliye sa m t ap di an. An nou just next. E yon kesyon de Gloria Septimus, sa se te sur YouTube. Hier, je me suis demandé où étais-tu passée? Est-ce que tu as abandonné ou? Jan m te di nou an, non, m pa t abandone, se jis ke m te nan yon peryòd coup de gueule avèk vi pa m an septanm, depi an septanm, jan zòn 5, 6 septanm, m te vrèman, vrèman, vrèman malad. M te gen yon vant fè mal ki t ap fin avè m, e sesi. M pa t konn sa k te pran mwen. M te malad, m te gen yon vant fè mal, m te balonnen, m te konstipe, m pa t ka al twalèt, m pa ka pete. Sorry, èske sa choke nou? Men brèf. M te vrèman gen yon vant fè mal lè m kouche, epi t ap fè se jan de spasm, e li te enkyete m. 2 semèn aprè, m retwouve m ale lopital, sono, pi konsilte l. Epi brèf, alafen, m pran rezilta yo, fen septanm, yo pa wè m gen anyen. Yo pa wè m gen anyen, se just genlè se strès, anksyete, depi lè peyi ap gen pwoblèm epi anonse m bay lekòl mwen, strès t ap deal avè m anpil e m te wè ke m pa t vrèman sou filme, m te bezwen vakans, m te fatige, m pran vakans e nan travay mwen e sou YouTube, m te bezwen jis dòmi, chill avèk timoun lakay mwen yo, ti sè m nan, ti kouzin mwen, bon ti sè m se li ti kouzin mwen ankò men se pitit marenn mwen, m tou rele l ti sè m. Brèf, m te bezwen plis tan epi m fè anpil tan avèk manman m tou. Apre sa, m te bezwen, pa m te bezwen vrèman, m te bezwen anpil soutyen paske m t ap deal avèk yon pakèt bann kesyon e m pa t vle just annik lage videyo pou jis vi avèk abone tou senpleman. M te vle ban nou, jan m toujou ban nou bon bagay la pou m ban nou sa, sa ke m renmen, sa m te ka renmen gade sou YouTube. So ti videyo sa ap yon ti jan long men se just entre nous, ok? M ap chill jis antre nou menm. Epi apre, gen yon dènyè kesyon sou YouTube. Se te, se te, se te, se te, quel est ton youtubeur préféré, français, haïtien, américain? Se Nayou Pretty. M tèlman gad anpil youtubeur, m pa ka vrèman fikse ki youtubeur prefere m gen. M ap ban nou kèlke grenn. Fransè, se Oria, Chera, Chera, epi Lena Situation. Cette fille là, je la kiffe. Sorry, men m renmen fanm sa tankou sa m pa konnen. Apre sa se Noézie, Amélicara 00 ceci cela ba, avèk kiyès ankò? M kwè se yo. Epi ayisyen, nan ayisyen m pap ban nou manti, m pa gade anpil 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 youtubeur ayisyen. Sa m renmen yo, se moun ke m toujou ap pale avè yo e ke m konn tout bagay sou videyo yo. Se Lisa, Drôle de Steph, Ainana, li chanje non l lan kounya se Ainana Vlog oubyen Ainana Family Vlog. Pa fin chonje kòman li chanje l. Se chèn Lune nan, chèn a nou m toujou gad bagay li yo le maten lè l fè yo. Live, gen de live li konn mete le maten. E chèn a nou, Lisa, e Lune, Christine Cangé. Li menm son vibe, ti fi sa li fòl nan tèt li, men son vibe. Nanou tou li fòl nan tèt li. Apre Drôle de Steph, nou konnen menm a Drôle de Steph sa son grande histoire d'amour. Epi apre kiyès ankò m gade? Dèfwa m konn tonbe sou de bagay ke m gade, men gen de moun m te konn gade anvan, m pa gade ankò paske m just pa enterese gade yo. Dèfwa konsa m ka gade yo, men yo pa enterese m, se YouTuber sa yo ki enterese m gade yo pi souvan. E YouTuber ameriken ke m renmen, m gade anpil YouTuber ameriken, m plis gad YouTuber ameriken ke fransè e ayisyen, san m pap ban nou manti, se grav m pap ka di nou prefere m vrèman, m te ka di Jasmine Brown, men sa fè yon bon ti bagay ke m just gade pou gade video yo, men m renmen Dayla Soul anpil, li fè video sou cheve, Dayla Soul, mwen renmen Youssouf, bref, nou ka pa konnen yo men m di nou de twa grenn ke m renmen, men lòt yo m pa chonje non yo men m renmen yo, m gade yo. Yeah! Ooh, m kòmanse santi m klere, se limyè la k ap kangrene m la. Tout sa ke Kira te gen pou l te di nou. M espere ke nou menm ki fenk vini sou chanèl la oubyen nou menm ki pa t konnen kiyès Kira ye, nou aprann plis de mwen menm, nou wè ke m s on moun ki cool, good vibe, fòl nan tèt li men ki cool, ok? Epi ki ase seryez tou dèfwa, anpil, anpil bagay ki ka pataje avè nou. So, si nou vle kontinye avanti lan avè m, si nou vle vin jwenn 4000 moun ki la deja yo, 4000 moun, ya, m santi m fresh timoun, m gen 4000 moun, sorry, men 4000 moun se bokou, m ap voye 4000 bizou pou nou, pou m fè nou konnen ke mwen renmen nou anpil, ke se nou menm ki kreye Kira Lis lan, Lis Family an se nou menm li ye, m just yon moun tou nan Lis Family an, men nou menm tou nou se rasin Lis Family an, nou se Lis Family an menm. So, mèsi anpil, anpil, anpil. Mèsi. E sesi, m ap salye nou tout la, m ap voye bizou pou nou tout la, m ap voye bizou espesyal tou pou medam Bio Lab yo.